Hein? Èske w kapab konprann pou fèt nan yon peyi, pou fèt nan yon peyi pou pa ka viv ladan l? Atò, gade, pa gon moun, pa gon moun non menn, k ap pase Matisan lè nèg yo deside bay pasaj pou pase avèk kè poze. Menm Kanaran ou pa ka pase kounya. Hein? Yon ekip nèg nan la repiblik se yo k mèt, se yo k mèt vil, se yo k mèt peyi. Èske w kapab, kisa w ka fè? Hein? Olye pou n met tèt ansanm pou n di non n pa kapab ankò, sa k ap mande èd, m pa di nou pa mande èd paske se yon solisyon mye l ap pote si nou pè. Men, e pa la n ta chita pou n ap aplodi. Gade, ou pa wè tout sa n fè nan mouda Ariel Henry anyen pa ka mache. Tout sa n fè nan mouda Ariel Henry anyen pa ka mache. Bon mwen menm, si se mwen nou menm, m t ap fout Ariel Henry yon kouwòn. Se klè. Anperè Ariel Henry. Paske tout kaka nou fè, anyen pa janm mache. Kisa n deside fè? Nou menm atis, kisa n deside fè? Nou menm sitwayen ki gen gran biznis nan peyi a, gran antreprenè, kisa n deside fè? Hein? N ap kontinye pa ka pase Matisan? 2023 l ye. Nou pa ka pase Kanal, nou pa ka pase Laboul 12. En Site Solèy menm jan. Alon ti pèp sa papa. Men nou kapab, nou kapab wi. Nou mechan anpil, nou mechan avèk tèt nou. Nou mechan avèk tèt nou. Twòp tolerans. Konprann? Se twòp tolerans wi. E m ap di n sa gen anpil nan nou k ap byen viv Ayiti. Wè si n t ap mal viv. Tout bandi nou konnen. Gen anpil nan nou ki, gen anpil ti bandi k ap donnen la aktyèlman. Nou ta konn sa nou t ap fè? Nou ta prale tèt li, nou koupe, nou ta prale l nou koupe tèt li. Klè, se solisyon. Twòp tolerans. Si se pa t tolerans, nan kafou sa nou tonbe la jodi a la, nou pa t ap ladan l. Klè. Si nou pa t ap tolere, se twòp tolerans ki fè jounen jodi a, ou pa ka pase Matisan, ou pa ka pase Kanaran, ou pa ka pase Kwadèboukè, ou pa ka pase Laboul 12. Kot vi a ye la a? Epi vi chè nan mouda w, tout bagay tèt nèg, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka dòmi, ou pa ka soti. Se sèl Ayiti ki gen vi sa a? Se sèl Ayiti ki gen vi sa a. Atò, se ti Amèl Laflè? Nou ranse! Nou ranse anpil. Anpil dyaspora ta renmen vin envesti, men anpil dyaspora tou konplis nan sa k ap pase nan peyi nou. Nan gyèt manman nou. Nan gyèt manman nou, tout moun ki konsène. Izo, m pa gen pwoblèm avè w non. Se pa, gade, se pa ou k mèt sa w ap fè a non. Ou se yon jèn, m pi gran pase w. Ok?